Salut mes amours, nan videyo jodi a m pral montre nou prepare yon gato Auber striktire. Pou gato etaj, n ap bezwen 6 tas farin, esans de vani, n ap bezwen 250 mililit lèt, 6 ze, 2 tas sik edmi, e n ap bezwen yon baton bè ki se 200 gram. Nan ti machin sa n ap gade a, m pral ajoute sik mwen an. Sa se bè m nan, m pral ajoute bè la. Nan sa, mwen p ap itilize sèl paske bè m ap itilize a, li genyen sèl deja. Kounye a, mwen pral bat li. M pral kite li byen bat, ok. Sa se ze m yo, m pral kòmanse kase ze mwen yo. Wè, avan mwen mete l nan bòl la, mwen kase li epi depi w wè yon ti glè sòti, konnen ze w la bon, mèt kase li, mete nan bòl la. Si w wè l ba ou yon ti dlo klè, konnen ze a pa bon. Se konsa mwen fè tès ze mwen, paske lè w ap travay nan konpayi, ou p ap gen tan pou al fè lòt tès. Se fason sa ki pi fasil. Mwen itilize 6 ze. Nan lèt la, li kapab varye paske sa pral depan de farin ke ou itilize a. Gen farin ki bwè plis lèt, gen ki bwè mwens lèt, ok? M ap mande w pou swiv videyo a etap pa etap pou kapab aprann prepare gato sa. Gato sa pa bezwen okenn lòt savè, egzanp, kanèl, ou pa bezwen mete l ladan l, paske ou pral fè li pou plizyè moun. Gen moun ki alèji avèk kanèl, ok? La, mwen ap pase kiyè pou m kapab pran sa ki anba, pou yo kapab melanje. Kounye a mwen pral remache machin nan ankò pou li bat. La, li gentan fin bat, li fòme yon krèm, ok? Sa se bè la avèk sik la. Kounye a mwen pral ajoute ze a. Mwen menm m ap ajoute ze a yon sèl fwa. Ou kapab ajoute youn pa youn si w vle, ou ajoute l yon sèl fwa, l ap ba w menm rezilta. Nou pral wè. Videyo sa a, li gen, m kwè e 3 etap, paske se 3 gato ke m prepare. M pa kwè m te fin filme l nèt non. Kounye a m ap ajoute esans la. Ou tou ajoute esans la, m ajoute 2 bouchon esans, ok? Paske pat la vrèman gwo. Kounye a mwen pral remikse li ankò. Pou l byen bat, kite ze a byen bat pou li pa genyen sant, ok? La m ap repase kiyè pou m kapab rasanble yo ansanm pou tout ze a ka bat byen. Si w kite rès ze a arebò, li kapab pote sant nan gato la. Fòk gato la sòti byen pou l pa gen okenn sant. Mwen menm trè, trè, trè chat nan sans sa. M pa renmen lè m ap manje gato pou m pran sant ze ladan l. Eskize mwen si videyo a long paske se plizyè pati n ap swiv ladan li. La, pat mwen gentan rive. La, li byen liz, ok. Nou wè kòman l sòti. Li byen bèl. Ou te ka fè tout pwosesis sa yo nan men. Mwen menm, se paske m ap fè plizyè ki fè ke mwen itilize machin nan. La, mwen pral kòmanse ajoute farin mwen an. Mwen gen yon fwèt nan men m, m ap melanje li ak men. Ou plis an sekirite lè ke ou melanje farin ou avèk men. Byen melanje li ansanm. Ok. M ap ajoute farin. Sèl fason kapab ede nou avanse avèk paj sa, se pataje videyo tout kote. Pataje avèk yon zanmi. Envite yon zanmi vin abòne. Paske se gratis li ye, ou p ap peye yon goud pou sa. La m ap ajoute poud elevasyon an, ok. Mwen ajoute 2 kiyè. Kounye a mwen pral mete lèt. Se lèt cho mwen toujou itilize nan resèt mwen yo. Depi se resèt ki genyen lèt, mwen toujou chofe lèt la pou mwen ajoute li nan gato a. Sa rann li aktive poud elevasyon an, li fè gato la vin lejè. Ok. Si ke ou pa gade videyo a nèt, w ap pèdi. Mwen renmen lè mwen fè videyo a pou m bay tout etap yo. Len apre lòt pou nou kapab aprann byen, paske mwen ap antrene nou pou nou al fè lajan sou mache a. M p ap antrene nou sèlman pou nou fè gato pou lakay nou. M ap antrene nou pou nou kapab itilize l nenpòt kote ke nou pase. Mwen ajoute lèt. Ajoute lèt la ti kras pa ti kras, ok. Si ke ou mete lèt la yon sèl kou, li p ap bon. Pat ou a ka vin twò likid, ok. Li pi bon ou ajoute li ti kras pa ti kras. Si ke ou wè l merite ankò, ou ajoute sou li. La m ap melanje pat mwen an. La, l ap bezwen pou fè yon ti bat li. W ap byen bat li. Gen pat ou ka bat, gen ou pa ka bat. Tankou gato bè la, ou ka bat li. Gen lòt gato ke m ap vin avè, ou p ap ka bat li. Ok? Tout bagay yo nèt gen prensip yo. La, mwen gentan fin bat li. Nou wè konsistans pat mwen an. Li pa ni twò likid, ni twò pwès. Sa, fòm mwen pral itilize a, mwen pa bere l. Mwen jis mete yon papye andedan. Papye lè moun yo konn ap itilize lè n ap fri pate, genyen blan, genyen gri, se li menm mwen itilize. Mwen pa bere moul mwen an. Kounye a mwen pral ajoute pat mwen an. Rès yo prèske se menm pwosesis la ke m pral fè pou chak rès yo. Sèlman m pral ba nou kantite a. M fin ajoute l. Kounye a mwen pral bat bòl mwen an. Pou gato la kapab sòti inifòm, ok? Fòm mwen itilize a, se te 25 pa 10 santimèt de wotè. La, se dezyèm nan ke mwen pral pare. Pou yon fòm 15 pa 10. Ok, la m ap montre tout bagay yo. Se prèske menm bagay yo mwen itilize. La m ap itilize sèl, paske bè mwen itilize a, li pa genyen sèl ladan, ok? Nan sa mwen te itilize 3 ze, yon tas sik, mwen itilize 60 gram bè, mwen itilize 2 tas farin, epi mwen itilize esans. Sèl la, yon ti kras sèl ke mwen itilize, ok? La mwen gentan fin bat li. M ap ajoute ti sèl la ladan. Yon ti sèl tou piti. Se sèlman kantite a nou bezwen. Tout se prèske menm pwosesis lan yo ye. M ap melanje sèl la. M pral ajoute farin. Melanje l. Tan pou kwit li a, sa pral depan de fou ke ou genyen an. E jan de fòm sa yo vrèman wo, yo pran anpil tan pou gato a kwit. Lè moun nan di w 40 a 45 minit. Sa pral depan de fòm ke ou te itilize a e de fou ke ou te itilize a. Gato sa a, li pran anpil tan pou l kwit. Ou sipoze fè tès avèk yon ti bwa. Depi ti bwa a sòti pwòp, konnen gato la li menm li bon. Ou pa sipoze ouvri gato a avan 45 minit. Ou sipoze kite l fè 45 minit, e apre 45 minit la ou ka fè tchek. Fòm nan, m te gentan di l deja, se 15 pa 10 santimèt de wotè. Nou wè pat mwen an kòman li bèl. La m ap pati pou twazyèm pat la. Nou wè tout sa m ap itilize. Mwen te itilize 4 ze, 2 tas sik, ok. M te itilize 60 mililit lèt, 125 gram bè, esans, epi 3 tas farin. Se toujou menm metòd la, se sèl kantite a sèlman n ap gen bezwen. Nou wè m pa lave l paske se menm pat la m fè ladan l. M pa lave l. Si se nan konpayi ou te ye, ou pa t ap ka al nan lave l. M pa wè pou ki rezon m oblije lave l paske se menm pat la. Si nou ta wè nan videyo a ke m pa lave l, m konnen nou renmen pale. Nan konpayi, fòk ou fè rapid paske se pa youn, de, twa, kat w ap fè. W ap fè plizyè, depi se menm pat la, ou pa oblije al lave l si l pa gen nesesite. M ap ajoute farin. M pral ajoute poud elevasyon. Mwen prèske e menm mak ki gen an Ayiti a e li m itilize. M itilize yon kiyè poud elevasyon. Mwen tou ajoute lèt la. Nou wè l fè yon kim, li aktive poud elevasyon an, ok. La pral rann pat ou a byen lejè. Pat ou a p ap rete di di. Depi nou respekte tout prensip yo, w ap kapab reyalize nenpòt gato ke ou vle reyalize.